fon ti Nini, ki se Nina Maïcha modèl la. M fon ti pale avèk pèp la, m vin fon ti pale avèk pèp lan, avèk ti zanmi m yo, de Nina Maïcha modèl, ke nou aprann nan bòn sous, ke larèn pale avèk mari papa Ti Nino, ki konfime ke Nina Maïcha modèl, Nina Maïcha ki konn ap fè bif avèk nou tout, nou konn ap fè bif. Atis Facebook yo nou tout, nou tout konnen. Toujou gen bif ant Nina, Maricena, Larèn, Nerline, everybody. Men si w pa yon atis Facebook ou pat janm te rankontre Nina Maïcha, ou pa tap janm konnen ki moun li ye. Nina Maïcha se yon moun ki te very loving, very pretty. Mwen menm, lè m rankontre Nina Maïcha, m tèlman sezi. M te even di Blondedy Ferdinand sa. Mwen di Blondedy Ferdinand, Nina se yon bèl fi. Blondedy Ferdinand te reponn mwen, l di m li sezi pou l wè bote Nina. Nina se te yon bèl ti dam. Yon bèl ti fi ki radi, menm jan ak Maricena. Se yon moun ki renmen moun. Se yon moun ki renmen atansyon. Jounen jodi an, Nina Maïcha pa avè nou. Nina Maïcha pa avè nou. Nina Maïcha pran wout pou l al vizite le monde d'en haut, pou l al konnen kisa ki gen anwo a. Jounen jodi an nou tout, mwen di nou sa, rido lanmò ap pase lakay nou pa nenpòt ki moman. Se sèl rido sa nou pa ka evite. Rido lanmò ap frekante chak grenn nan nou ki la. Kit se ou menm ki rale yon zam ou tiye yon moun, rido lanmò ap vizite w kanmenm. Kit se pa jodi an, se pa demen, nan 1 an, nan 2 zan, 3 zan, nan konbyen lane Bondye ekri l nan liv li pou ou, l ap vizite w. Rido maryaj pa vizite tout moun, but rido lanmò pa gen mank. Jounen jodi an, Nina Maïcha fè wout nan peyi san chapo. Nina Maïcha pa sibi lanmò de kansè. Nina Maïcha mouri pandan l al fè yon hip surgery. Wi, Nina te free of cancer. Lè l antre lopital lan, tout bagay te pase trè byen. Aprè, l al fè yon hip surgery, epi hip surgery lan voye l nan peyi san chapo. M koube m byen ba devan fanmi Nina Maïcha, pitit li Ti Nino, mari l, Nana modèl cheri antre an kontak avèk moun yo. Pa abandone Ti Nino. Whatever sa w te gen avèk Nina, m priye w an gras pa abandone Ti Nino. Ti Nino se zantray ou, se sèl li menm ki genyen nan fanmi w lan la a. Li bezwen konn fanmi l, li bezwen konn matant li, li bezwen konnen kouzen l, kouzin li. Li bezwen konnen nou. Pa abandone. Nina deja vire do l ale. Of course, Nina ka te fè w de bagay ke ki pa t fè w plezi. Ou menm tou ou fè l de bagay ke ki pa t fè l plezi. Ou menm avèk Nina pa t gentan rektifye l. Jounen jodi an, se sè w, se fanmi w, se pitit manman w, se yon sèl fanmi. Tanpri, antre an kontak avèk moun yo. Sa ki fèt nan lavi an gen yon rezon. Nan moman sa, nan moman difisil, nan moman ke Ti Nino lage poukont li, m ap mande w an gras, antre an kontak avèk moun yo. Anpil moun vini sou Facebook lan la, yo pwofite de lanmò moun pou yo vin mande. M ap mande nou pèp ayisyen ouvè zye nou. Daprè la reine d'Haïti ki pale avèk papa Ti Nino yo pa bezwen yon goud nan men pèsonn moun. Nenpòt moun ki vin fè GoFundMe la a n ap desann li. Nenpòt moun ki vin fè GoFundMe la a n ap antre an kontak avèk moun yo an Almay pou nou desann GoFundMe an. Paske Ti Nina, Ti Nini pa te gen kòb nan men l. M toujou di nou sa. Ti Nini se yon moun ki gen machann k ap vann manje kwit pou li an Ayiti. Ti Nini se yon moun ki gen kòb nan men l. M te toujou di nou sa. Si Ti Nini pa gen 10 machann oubyen 15 machann k ap vann manje kwit pou li nan Okap, pa genyen. Se yon sèl, e pa yon kouzin li an Ayiti ki reskonsab lajan sa a. Ti Nini te prepare tout afè l. According to papa pitit li an. Ti Nini Alejandro, according to papa pitit li an, li te prepare tout afè l. Ti Nini te konnen lavi an t ap kout. Èske se moun ki fè Ti Nini? Nou pa konnen. Mwen menm, daprè, m se yon medical health care provider, based on maladi Ti Nini te genyen, m panse anything te ka happen. But I don't know. Se sa fè m fè apèl a Manbo Similòm pou yo fè yon live, pou nou fè yon kat pou Ti Nini, pou nou mete tout moun at rest. Paske lè w gen yon bon manbo, yon manbo ponyèt, li kapab vin la pou l ba nou yon ti eklèsiman. Psychic, manbo, de moun sa yo, se sont des moun ki egziste. nan moman difisil ou, ou chèche rès rekou nan men yo. N ap mande Manbo Similòm pou l ta fè yon lekti jodi an, pou l ta mete do Nini atè pou nou, pou nou konnen exactly what happened. M ap fè apèl avèk Adèle, psychic lan, pou Adèle mete do Ti Nini atè. M pa janm bliye sa. Rachelle Samedi se youn nan moun ki te di m sa, 1 an edmi de sa. Rachelle te di m, Marisena, ou konnen Ti Nini p ap viv? Mwen di e pa vre, li di non, Ti Nini p ap viv. Rachelle Samedi did say a year and a half ago. On jou l ap pale avè m konsa, lè yo te kouri bri lanmò Ti Nini, epi Rachelle rele m nan telefòn epi n ap pale, li di m, Marisena, Ti Nini p ap viv non. Li di Ti Nini ap pran yon souf, but l ap sikonbe kanmenm. Se sa Rachelle Samedi te di. Nan moman sa la, n ap gade, se la pou nou wè les vrais amis, se la pou nou wè les vrais moun ki kanpe sou Facebook lan. Anpil moun, jounen jodi an, pandan Ti Nini malad, yo pa t janm yon jou fè yon live pou y adrese sa. Yo pa t janm yon jou pale de sa, menm yon jou. Jounen jodi a, yo se premye moun ki pou vin anonse lanmò l. Yo se premye moun paske yo wè gon enterè, yo wè gon GoFundMe ki ka fèt. Se swa jamè. Pa la. Pa pandan de je m klè. Pa la. M ap fè tout sa m kapab pou m bloke nou. Depi yon moun vin ouvè yon GoFundMe sou non sè Ti Nini an, m ap ripòte l. Ou vin ouvè l sou non pitit li ki Sendomeng nan, m ap ripòte l. Larèn ap rantre an kontak avè l, si se li menm ki ouvè l vre, nou p ap ripòte l. But si se moun k ap use non yo pa bò isit, non sèlman n ap ripòte l, e n ap ripòte l as a criminal offense. Nou pran desizyon sa a. M fè apèl a Antonio Duval, avoka, avoka nòmal, serye nan Miami. Wi. N ap veye, tout bagay gentan konfime. N ap veye nenpòt moun ki parèt a yon GoFundMe la, sou non Ti Nini oubyen sou non sè Ti Nini, sou non pitit li oubyen sou non kouzen l, frè l ki la Pwovidans lan, y ap gen pwoblèm pa bò isit. Paske se sa sèlman nou fè, nou pa vle travay, nou vle pou nou vin itilize moun la, pou nou vin ranmase. Pa bliye kontakte Manbo Similòm, Manbo Update, Facebook la se chan batay li ye. M ap di nou sa, bandi k konn ap pran pòz pa bò isit se bozè yo ye. Se pou nou desann Ayiti, ale nan vilaj du diable, se la pou n al konbat. Nou rayi moun ki gen zo nan men yo. Mwen, mwen di nou sa, m te toujou di nou Ti Nini gen zo nan men l, se sa k fè nou konn wè yon seri de chen ap jape. M ap di nou sa, depi w gen zo nan men w, w ap toujou jwenn moun ap jape. Pase chen, depi l wè zo, li jape. Avan nou asepte yon moun vin di yon seri de bagay sou yon moun sou nèt lan, gade pou n wè si l gen zo nan men l. Gade pou n wè si e pa moun.